Poutan, mezanmi, si y ap ban nou ti manje a, nou pa ka pote yo konkou. M ta kriye, m ta di kaka, m ta fè dega. Mesye, tande sa. Prèske 48 è depi gon pakèt chen k mouri. M pa wè nou di anyen. M pa wè gon moun ki enève, m pa wè gon moun k ap priye, m pa wè gon moun k ap pote sipò, m pa wè anyen. S on bann chen wi yo ye, paske si yo te moun, m ta wè sa deranje nou. M gen 48 è prèske m chita yon kote. M ap kesyone tèt mwen, kote nou prale? Paske on dirè ke nou pa rann kont de sa k ap pase la a. Y ap pouse nou antre andedan yon ti sèk tankou se yon bann chyen pou yo touye nou tout. Se moun Kenskòf yo sèlman k ap pran, pa gen lòt moun ankò. Osinon n ap tann se lè yo rive yo mache pran nou tout, se lè sa pou nou revòlte. Nou pa rann nou kont enpòtans moun Kenskòf genyen sitou nan ban nou manje. Alò mezanmi, si y ap ban nou ti manje a, nou pa ka pote yo konkou? Nou pa ka fè anyen pou yo? M tèlman santi bagay la gonfle sou lestomak mwen, m pa ka jwenn kriye. M ta kriye, m ta di kaka, m ta fè dega, men m pa ka jwenn. M pa jwenn li non, m pa jwenn enèji a. San m ap manje m. M pa ka di nou mechan, se pa nou k fè l, men kisa nou ka fè, kisa n ap fè, se sa kesyon m nan ye. Kisa n ap fè? Kisa n ap fè lè pouvwa ki gen pouvwa lan men l, ki gen mwayen lan men l, ki gen obligasyon pou l pwoteje nou menm sitwayen peyi Dayiti, deside l ap kanpe gade? Kisa n ap fè? Moun Kenskòf, se nou menm. Moun Kenskòf, yo gen fanmi, gen moun ki renmen yo. Kòbiya a rive Kenskòf. N ap tann pou kòbiya a vin devan lakay nou? Sila yo jodi a ki gen pouvwa nan men yo nan peyi Dayiti, kesyon sa a ke madanm sa a poze, kan pèp la voye l ban nou. Èske n ap livre le pèp ayisyen an pati a fòs tenèb yo ki pa respekte lavi pyès moun? Mwen poze nou kesyon an, kounye a, pèp la ap tann repons nou.